Chak dimanch, mason pa ladan. Ayayay. Non, mais Maître Jeanty, j'espère que la prochaine fois. Jodi a mason ladan. Oh, frère, comment ça va? Oh, oh, frère, qu'est-ce que vous me faites comme ça? Non, oh, oh, a pa frape m, wi. A pa frape m, wi. A pa manyen tèt mwen. A pa pran gwo bagay ladan mwen, wi. Sa nou bagay la, wi. Sa nou, wi. Oh, oh. Misye vin manyen tèt mwen konsa m pa konn sa k nan men li. Nèg la, mwen mennen l ankò, m pa konn li. Kote jan ye, kote jan sosyal ou ye, nou pa gen dwa fè vyolans. Nou pa gen dwa Nou pa gen dwa fè vyolans sou mwen. Men kadejakè nou ye, vwala n ye. Ou se frè Amel la frè? Wi, je suis son petit frère. Kisa ki eksplike prezans ou nan kou dapèl jodi a? Mwen te vini an sipò a li menm. C'est mon frère, c'est mon frère aîné. Je le connais sous un angle. Je le connais comme un serviteur de Dieu. Je le connais quelqu'un de vigoureux. Je le connais comme quelqu'un de travailleur. Je le connais comme quelqu'un qui a œuvré pendant toute sa vie pour de bonnes causes. Donc, la question de vol, ça n'a jamais été son affaire, ni la question de plusieurs femmes. Tel est le cas pour tous les membres de ma famille, car nous sommes nombreux. Donc, nous sommes des gens intègres, des gens honnêtes, des gens travailleurs. Donc, nous n'avons jamais été impliqués dans des choses négatives, dans des choses immorales et autres. Donc, je viens appuyer à lui parce que je connais qu'il n'a pas fait ce qu'on lui a reproché. Èske demwazèl sa, li te vrèman nan legliz la? Je parle au nom de mon frère, je parle au nom du bien familial. Je ne défends pas le point de vue religieux de mon frère. Je peux établir en quelque sorte certains liens ou états dont fait l'objet de mon frère. Donk, m pa konnen tout vi l kòm sa. Donk, mwen pa fè kredi a sa yo di a. Se pou sa sa mwen vini an apui a li. Si m te kwè nan sa yo te di yo, mwen menm m pa t ap ba lapui pa m, paske je suis contre également. Je suis contre les kadejak, je suis contre le viol, je suis contre l'harcèlement, je suis contre l'immoralité, je suis contre tout ce qui est négatif dans cette société. Je suis un citoyen. Si la femme est victime, en quelque sorte, vraiment, s'il était victime vraiment, je serai à son côté. Parce que je suis contre tout ce qui est mal. Cependant, dans sa déclaration, il y a une petite nuance. Tantôt, il a dit que c'est après le veille de nuit que ça a produit. Tantôt, il a dit c'est deux jours après et autres. Donc, tout cela me met dans l'embarras pour savoir est-ce qu'elle parle de la vérité ou bien est-ce qu'elle parle de la manipulation. Donc, en quelque sorte, ma présence ici, c'est un appui par rapport à mon frère que je ne reconnais pas comme kadejakè, soi-disant kadejakè, ou pour ce qu'on lui a reproché. Donc voilà pourquoi. Nou te vle fè konprann ke pastè Amel te boude, dizon, envitasyon ke kou la te fè. E sa pa t ditou le ka. Alò ke yo te fè konprann ke pastè Amel pa t ap vini nan odyans lan. E jodi a, nou wè ke menm avan odyans lan te kòmanse, pastè a te la. E nou wè ke nou te gen yon odyans toutafè serèn, ke, bon, menm kan se te petèt se pledwari ki te genyen, se nòmal, men nou sòm toutafè trè konfyan e rasire ke le mot du droit va être dit. E dènyè fwa, nou genyen petèt viktim nan ki se konsè ki te fè konprann ke li trè enpasyant. Men la, il faut dire que la justice est patiente, à savoir pas ce qu'on appelle de justice expéditive. Un procès doit suivre son cours. On doit attribuer le temps nécessaire à un procès. À savoir, se pa yon bagay ki ka fèt nan bouyi vide, se yon bagay ki sipoze suiv ce qu'on appelle une orthodoxie, e pa gen moun ki pou prese ladan l. Si nou dwe fè petèt tant de mwa ou ankò tant d'audience, paske ce qu'on recherche, se pa sa k rele kiyès ki plis ap chèche petèt l'éloquence ou ankò une certaine persuasion quelconque, men se la vérité. Et pour trouver cette vérité, parfois on dit, on doit descendre même jusqu'au fond du puits. E se sa nou estime ke kou la pral fèt. Bon, kisa k te la? Nou te genyen ke commissaire du gouvernement la, ou ankò les représentants du. Des faits qui remontent de 2006 à 2009. Ma famille a porté plainte en 2009. Mwen menm, mwen pote plent an 2014. Pale de pasyans nan yon tèl pwosè, pa di ke sèlman tann tribinal la fonksyone. Non, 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 non. Pale de pasyans, fò nou konnen, rive la jodi a, ça a été le combat du, le chemin du combattant pour ma famille. M pèdi anpil fanmi nan wout la. M pèdi papa m nan wout la. Papa m mouri, l pa la pou l viv sa. E se youn nan bagay ki koz papa m fè yon strok tansyon lè papa m tande kisa Amel te fè m. Paske papa m tèlman te, li tèlman te fè yo kwè nan li. Donk ça a été une déception pour la famille. Donk se pa enpasyans m genyen. Dayè, sans mentir, si se te jistis ekspeditif, m te gentan al andeyò bwa Amel Lafleur lontan. Men m vle trase yon egzanp. M pa vle ke vanjans, m pa rantre nan kesyon vanjans. Mwen kwè ke trase yon egzanp nan je sosyete a. Paran, sispann fè moun konfyans a pitit nou. Pitit fi pa gen, pa gen, se pastè, se prèt, se sesi, se sela. Non. Timoun, pitit fi, pitit gason dwe anba je nou. Donk sa se mon combat. M ap kontinye avanse, mwen kwè dans la justice. D'ailleurs, j'ai le bon droit à mes côtés. J'ai les entités positives, bienveillantes, bienfaisantes. J'ai mon papa ki la avè m. Li pa la fizikman, men li la an espri. N ap kontinye konbat, n ap kontinye avanse e n ap mande jistis. Donk, kòm nou gen randevou, c'est normal, nous sommes bien obligés d'accepter à la aux décisions de la cour. Donk, lundi, si Dieu veut, baton, n ap kontinye avanse. Si pastè a pa prezan lendi, si Dye vle, kisa nou pote fè? C'est à la cour de décider. C'est la cour en décidera.